site yo, se yon ti minorite zwit yo ye, men se yon ti gwoup vòlè ki trè trè vyolan. Nou di ke, ann site yo, Ariel Henry, Jape, Ariel Henry, Marjory Michel, Rosemila Petit Frère, Edmond Supplice Beauzile Manman Krèy, Sorel Jacinthe ansyen vòlè bèf, Frantz Elbé, Litz Quitel kidnapè, Bertho Dorcé ansyen dilè dwòg, Ricaden Saint Jean vòlè, Rika Pierre vòlè vòlè Dèlko, James Cadet ansyen vòlè kabrit, Cassandra François manman krèy, Rosemond Pradel vòlè, Raymond Rival manman krèy, Jean Victor Généus granmoun Alzheimer, Patrick Michel Bravais ansyen vòlè vòlè patat, Chariot Brésil vòlè bèf, Sophia Loreus manman krèy, Enol Joseph ansyen vòlè bèf. Jodi a, nou mande tout vwayou sa yo, pèp la pran direksyon lakay yo, pou n al bloke yo lakay yo, pou n arete yo, pou nou mete yo, trennen yo lajistis. Paske jodi a, fò n konprann, kòb Petwokaribe a, li lakay nèg sa yo toujou. Li nan men yo. Jodi a, se li nou bezwen pou devlopman, pou n gen bon sistèm eskolè lakay nou. Jodi a, moun sa yo, se yo, yo pran madanm yo, yo pran pitit yo, yo fin apovri peyi a, y al mete madanm yo, pitit yo aletranje. Ebyen jodi a, nou pa ka sipòte moun sa yo nan tèt peyi a pou yo toujou kenbe nou nan povrete, nan ensekirite, nan kidnaping. Ebyen jodi a, n ap pran direksyon lakay yo, pou n al lakay yo, pou n al dechouke yo lakay yo. Nan lari an, nou se Comidelp ki se Coalition des organisations et militants dévoués pour la lutte populaire, ki kwafe divès òganizasyon tankou MONIV, Cogesod, Team Zombi, AOP, FORED. Konsa, nou mete sou pye Grand Collège aba Ariel. Grand Collège aba Ariel, ebyen menm jan nou depi 3 semèn nou leve defi a, n ap mobilize, ebyen se menm jan an nou leve defi a e nou voye pinga bay ekip defakto a, nou voye pinga bay minis edikasyon defakto a ki se Lesly Manigat, nou di l ke se nou menm ki t ap fè ouvèti ane eskolè rate a. Donk se sa k fè, maten an, aprè nou fin monte drapo, nou ka konstate l, nou nan katye jeneral nou Dèlma 30, nou di n ap kontinye mobilize jiskaske Ariel Henry kite tèt pouvwa avèk akolit li yo. Se jodi a, se nou k pa ka al lekòl. E pa paske nou pa vle lekòl ouvri nan peyi a. Men nou bezwen yon lekòl pou timoun sa yo k nan lari an al lekòl tou. Nou bezwen lekòl pou lise Lasalin fonksyone tou, pou lise Kafoufèy fonksyone tou, pou lise Kwadèboukè fonksyone tou, pou Bèlè fonksyone, pou lekòl Dèlma 6, lise Danyèl fonksyone, pou lise Pesyon fonksyone byen. Donk jodi a, se pa sèl mè Maryàn, se pa sèl mè Lali, se pa sèl mè Delya, se pa sèl frè Andre, se pa sèl sa yo k lekòl. Dabò, moun sa yo met pye sou kou edikasyon deja. Paske lekòl sa yo se don. Se lekòl ki te sipoze la pou ramase timoun sa yo k nan lari an, pou bay timoun sa yo pen de lenstriksyon. Men jodi a, se yo menm ki met pye sou kou edikasyon, se yo menm ki pi chè, se yo menm ki fè ke nou gon sistèm eskolè prejidis lakay nou. Ebyen nou di ke jodi a, san eksklizyon, nou vle yon lòt lekòl, nou vle yon lòt sistèm edikasyon, nou vle yon lòt peyi, men se pa ak jan de moun sa yo, se pa ak fatra Ariel Henry avèk fatra parèy li yo. Donk nou di, nou nan lari an pou jiskaske Ariel Henry avèk ekip li kite tèt peyi a. E se si nou di ke maten an, nou lanse reouvèti ane lekòl rate a, nou lanse l maten an, vè 5 è n ap desann drapo nou, demen si Dye vle 8 è n ap monte drapo nou, n ap la nan lari a, e si ke aswè a, si pandan jounen an, jiska aswè a, Ariel Henry pa di avèk tout fatra parèy li yo ke yo ale, ebyen nou fenk kare nan lari a. Nou fenk kare nan lari a, n ap goumen e n ap kontinye goumen pou n di kèlkeswa fo lidè, lidè tradisyonèl ki konprann ke yo pral travèse batay pèp la, kouraj, batay sa n ap fè la, pou y al negosye moso gato, pouvwa avèk Ariel Henry, ebyen n ap. kontinye batay la avèk fòs nan dèyè yo. E nou di ke nou pa nan negosyasyon, nou pa nan koabitasyon avèk Ariel Henry. N ap batay, nou bezwen yon lòt sistèm edikasyon, nou bezwen sekirite nan peyi a, nou bezwen afè kidnaping sa sispann nan peyi a. Nou bezwen pou tout moun nan Gran Sid yo kapab sikile paske yo gen plis ke 1 an depi 4 depatman anprizone. Bandi, kòmsi se bandi k ap dirije peyi a. Jodi a, ebyen, menm nèg sa yo, ekip defakto sa ki nan tèt peyi a, ki federe gang anndan peyi a, nan 10 zan ki apovri peyi a, ki mete peyi a nan ensekirite, ki detwi sistèm edikasyon nou an, ebyen nou di moun sa yo, jodi a, kòm se yo ki met zam nan men pitit malere malerèz anndan. Li vre, e poutan e pa vre! Nou pa pran dosye nou an chaj. Ou wè 9 moun nan peyi a la wè kap mouri nan mizè la mesye li pa bon! Li pa bon ayisyen! Ann leve pye nou, ann nou bay peyi a yon lòt aspè, yon lòt respè, yon lòt imaj! Poukisa nou kanpe konsa? Jenn fanm, jenn gason yo, poukisa nou kanpe konsa? Nou pito al sou rezo soso, al pran vye bagay pou n imite vye bagay, tatou, pèse nen, pèse lang, pèse tenten. Non, nou pa moun sa yo. Nou se bon moun, nou se premye moun sou tè. Gade, ou wè depi n pa pran dosye nou an chaj, y ap fè nwa dèyè nou. Bon, jounen jodi a, nou menm reprezantan Kobadèl, Komidèl, Team Zonbi, nou Dèlma 30 e nou Dèlma 9, tout kafou ayewopò, tout moute Dèlma onèt. Nou menm nou rete solidè. Paske sa k fè nou rete solidè, nou wè batay sa jounen jodi a la, Ariel Henry pa konprann sikonstans pèp la ap viv. Li pa konprann nan mizè pèp la ye. Li pa konprann nan grangou pèp la ye. Ariel Henry antanke yon medsen ki konn swanye moun, gade nan mizè yon pèp ye, gade nan grangou yon pèp ye, gade nan pwoblèm ke nou ye, jounen jodi a, Ariel Henry di l ap kanpe tòf, fò lekòl ouvè jodi a. Nou menm nou di Ariel, desizyon nou, militan konsekan avize, Reprezantan Kobadèl Ti Je Jolin, nou di Ariel, jounen jodi a pou lekòl ouvè, se depa Ariel pou ki fè lekòl ouvè nan peyi a. Paske pa gen transpò premyeman, gaz ap moute, diri ap moute, lwil ap moute, lè n gade pou n wè gen de jounalis nan peyi a, k ap bay sèvis nan peyi, ki kite lekòl, ki fin fòme tèt yo, nan moman yo pa wè lòt bagay pou yo fè, yo oblije antre nan jounalis lan pou yo bay enfòmasyon. Jounen jodi a y ap pran bal reyèl. N ap di jounalis sa yo, toujou rete konsekan paske militan yo rete ansanm avè nou, militan yo soude avè nou. N ap di yo pou travay ke y ap fè yo, nou pa gen lajan pou n ta ba yon jounalis pou travay ke l ap fè. Se sèl fason ke pou nou fè revandikasyon nou pase. Ann site yo, s on ti minorite zwit yo ye, men s on ti gwoup vòlè ki trè trè vyolan. Nou di ke, ann site yo, Ariel Henry. Jape, Ariel Henry, Marjory Michel, Rosemila Petit Frère, Edmond Supplice Beauzile Manman Krèy, Sorel Jacinthe ansyen vòlè bèf, Frantz Elbé, Litz Quitel kidnapè, Bertho Dorcé ansyen dilè dwòg, Ricaden Saint Jean vòlè, Rica Pierre vòlè vòlè Dèlko, James Cadet ansyen vòlè kabrit, Cassandra François manman krèy, Rosemond Pradel vòlè, Raymond Rival manman krèy, Jean Victor Généus granmoun Alzheimer, Patrick Michel Bravin ansyen vòlè vòlè patat, Chariot Brésil vòlè bèf, Sophia Loreus manman krèy, Enol Joseph ansyen vòlè bèf. Jodi a, nou mande tout vwayou sa yo, pèp la pran direksyon lakay yo, pou n al bloke yo lakay yo, pou n arete yo, pou nou mete yo, trennen yo lajistis. Paske jodi a, fò n konprann, kòb Petwo-Karibe a, li lakay nèg sa yo toujou. Li nan men yo. Jodi a, se li nou bezwen pou devlopman, pou n gen bon sistèm eskolè lakay nou. Jodi a, Moun sa yo, se yo, yo pran madanm yo, yo pran pitit yo, yo fin apovri peyi a, y al mete madanm yo, pitit yo aletranje. Ebyen jodi a, nou pa ka sipòte moun sa yo nan tèt peyi a pou yo toujou kenbe nou nan povrete, nan ensekirite, nan kidnaping. Ebyen jodi a, n ap pran direksyon lakay yo, pou n al lakay yo, pou n al dechouke yo lakay yo. Wi jodi a.